E, ou konnen, m pa vle pou nou touye misye non. Men, m vle pou nou frape misye, pou nou bay misye yon bon frap. Pou nou bay misye yon bon frap pou tout sa l sot fè m yo. Paske si m touye l, ou konnen, e patnè a ki avè m nan, bagay yo ka gate nan men l twòp. M ap fè l. Ou wè, pou m byen di w la, sa m pral fè a, ou p ap ka wè l non. Enben, si m p ap ka wè l, m pa dwe chita la? Non, m ap fè w ale, m pral fè w ale talè, w ap tann. Ou konnen m pa zanmi vyann, m ap mèt pa taye. Non, depi ba la bon, cheri. Mèsi, Bondye, wi. Depi m maten sa. Bondye kontinye beni djak la. Amen. Amen. Chè papa, m vin kote w la la, e paske m gen anpil pwoblèm. Pa di m misyonè w tounen ak bon pwoblèm ankò non. Bon, kiyès ankò? Bon, m konnen m te ba w pwazon. Monchè, jan m wè bagay sa a la, misyonè pa bon nan pwazon an. Pwazon m ba yo a. Oh, m kontan de sa m di a. Yo pa bon nan pwazon. Pwazon inikman, inikman goute sèlman. Kounye a, yo m pral poze kesyon, èske se pa diskisyon ki gen ant Jack Desire la ki fè w fè yo pa pran nan pwazon an? Non. Paske li m pa gen anyen poze, m pa gen anyen. Ebyen wè misyonè sa w pa timoun. Misyonè sa w pa piti non. Ebyen kounye a la m gon lòt pwoblèm. Apre pwoblèm misyonè w gon lòt ankò? Bon sa pi mal, m bezwen kòb legliz la. Fason moun yo te konn bay kòb la, se sa k fè m vin gen pwoblèm nan. Misyonè yo, m pa konn sa yo fè, yo fè moun yo pa bay kòb menm jan. Sa k pase? Se vye, wè, vye dyab chalatan sa e li menm ki fè. Si w wè kòb pa k antre anndan legliz la, se misye. Ebyen vye dyab sa pa bon, al jete l nan lanmè. Ou ka kase kou wi, pa pale fò, pa pale lèl de dyab mwen. Non, si l pa bon ebyen sa pou m di. Ok, men sa k pase. Kounye a la, m pa konnen kisa w pral fè pou mwen la. Nan semèn nan k pral antre a la, m bezwen fè yon kòb nan legliz la. Ou bezwen kòb nan legliz la? Wi. Ou bezwen kòb? Kòb, lajan, bon lajan. Si w bezwen kòb, m pral fè w jwenn kòb. Ebyen, fè sa w konnen. Mwen m tèlman pral fè w jwenn kòb, m pral fè w vide kòb sou tankou ou wè lè grenn lapli ap tonbe. Tankou grenn lapli. Ebyen, travay pou mwen, papa. Fon ti tan. Oh! Papa, m mande kòb a paske yon kòbèy ou parèt. Oh! Èske w konn sa m pral fè avè l? E sa m pral avè w la ou toujou oh. Ok, ok papa, ann kite sa, travay pou mwen. Gade, ou wè kòbèy sa? Pase devan tenten sa ankò pou l ka fè makak. Ah men, si m pa pase devan. Mwen wè lè m wi la, baz. Ok, se li k ap fè w pa menm. Gade. Panye sa, ou pral avè l legliz la. Pandan w rive legliz la, m pa konn si w gen nimewo moun ki mache nan legliz. Si w pa gen nimewo yo. M kwè pou m mache al lakay tout, m pa bezwen gen nimewo. Ok, pa gen pwoblèm. Men kisa w ap fè? W ap mache pale avè yo grenn pa grenn pou yo vin legliz la. Anvan yo vin legliz la, w ap di yo, e se ti kòb ke yo gen lakay yo, pou yo mache avè l paske gon mirak ou pral fè. Sa m pral fè anpil lajan, jan w pale de kòb sa a la. Epi se de kòb m bezwen di depi se kòb yo gen lakay yo. Wi, w ap di yo konsa pou yo vin ak tout kòb yo yo gen lakay yo, tout nèt, kote pa t gen yon menm yon Pa kite yon penich. Vin ak tout kòb yo. Ebyen ok, lè yo fin tounen ak kòb la, sa pou m fè? Kounye a la, pandan ke yo vin avèk kòb la, w ap fè yo fè yon wonn. Ou wè sa m vle di w la? Yon sèk. Ok, m konprann. W ap fè yo fè yon sèk. Epi kounye a la. Gon moun k ap kenbe kòbèy la nan mitan. Fò w gen yon tab nan legliz. Ou pa gen tab nan legliz la? M pa kwè m gen tab non, m pa konnen. Oh. Kòman w fè w pa gen tab la? Bon, ou konn se biznis m ap fè, sa m ka fè? Bon, m pa pral depanse nan vye legliz la paske lajan m bezwen men. An, ou poko bezwen kòb. Gade. De tout fason, fò w fè yon fason mete yon tab. Ou mete chita sou tab la. Gade. Se yon wonn w ap fè wi. Pandan ke w fè wonn nan, tou mete yon moun. Si se pa ou, non, e pa ka ou menm pou kenbe. E djak la. Ou pa zanmi a nèg la e biznis w ap fè. Fò mete w alèz men. Oh, oh. Non, ou ka met misye. Ebyen ok, m ap met misye. Ou ka met misye kanpe an mitan. Epi kounye a la, epi w ap di moun yo konsa. Depi se ti kòb yo gen nan pòch yo. Pou yo vin avè l legliz la. M pa t di, m te deja di pou yo vin avè l legliz la deja. Ah, ok. Pou yo met anndan panye an. Ah, ok. M gentan wè tout jan m pral fè pou yo met. Pandan ke w ap di yo mete kòb la anndan panye a, tout nèt. An se yon mirak ou pral di kòman li fèt. Ou wè sa m di w la? Pandan ke ou fin fè sa m di w la. Epi, w ap fè yon fason pou klotire sèvis la. Ok. Ou konn sa klotire a? Sa figi m al lekòl wi baz. Sa klotire a? Ou fèmen sèvis la, kanpe sèvis la. Ok. W ap kanpe sèvis la apre moun yo fin bay tout kòb. E pou fè tout moun lakay yo. Ebyen ban m kòbèy la papa. Bon se a kòbèy la pou m avè, pou sa w oblije ap gade m la. Apre sa m mèt ale. Non men ale non, san ke m pa, san ou konnen. Se pa travay pou mwen, ou konnen m bezwen lajan. W ap ale san gad dèyè. E, anpi ankò, kot kòb ou bay pou. Non, ou konnen moun kalme papa, m ap tounen vin peye w. A men e sa, dèfwa lè travay la ap mal mache a, ou vin wè bagay yo pase. A, ou pa ka vle m konsa papa, ou konnen se kòb pou m fè. Sa bon, sa bon. M swete kou sa byen pase. L ap byen pase. Jan yo te konn byen pase deja. Ok, pa gen pwoblèm. Oh. A men moun sa yo vin pou tout bon. Pou mwen fwa sa, si tout bagay p ap nòmal. Yo, bò sa. Sa k gen la? Nou poze wi, sa k ou gen? M konnen, m konnen. Monchè, m te byen bezwen w la wi. Wi. Wi la. Non, se pou tou bezwen. Pa gen pwoblèm non, e sa m ap tann. M te byen bezwen w la. E, monchè wè, bezwen moun ki pou kòmsi vin pote m sekou nan baz la. Bonswa manmi, kòman w ye? Bonswa pitit mwen, kijan w ye? Mwen anfòm, ou fè yon ti chita la? Wi, m fè yon ti chita wi. Monchè, m te pase kote w la, e yon nouvèl m gen pou w la wi. Di m non. Se yon sèvis ki gen legliz la. Men nan sèvis sa a, pou w al ladan l, fò w al avèk tout lajan w gen lakay ou nèt. Pa kite yon peso. Ok. Pa gen pwoblèm. Ou pral a lajan an? Wi, pa gen pwoblèm. M gen yon kòb, yon kòb lakay la, se pou peye kay mwen. M ap pral avè l pou ou. Wi, ebyen al avè l. Ou pa pral avè l pou mwen non, ou pral avè l pou mirak ki pral fèt legliz la. Pa gen pwoblèm. M ap pral avè l pou mirak la pou ka fèt legliz la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. M ap tann ou legliz la wi. Wi, ou mèt tann mwen, m ap vini. Ebyen ok manmi, m kontan pale avè w. Ok. Ebyen m pa rete non, m deplase. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Kòman pou pastè a vini pou li di m konsa, pou m al avèk tout kòb li gen lakay mwen? Kòm se pastè l ye, m ap fè l konfyans. Ou konnen, nan baz mwen, m bezwen moun, kòmsi m bezwen moun ki pou vin pote m sekou. Èske w konprann? Sa vle di ou konnen, m bezwen plis moun toujou, ou konnen. Kon ou gen plis manm, ou pi asire. Yeah, bagay la plis mache. M pral di w frèm, ou wè nan baz pa m nan, m pa bezwen moun trèt. M pa bezwen moun ki pale anpil. E m pa bezwen moun kòmsi ki awogan, mwen lè m pale ansanm avè yo pou yo pa tande m. Ou konprann? Apre sa, m bezwen moun kòmsi lè m di w fè yon bagay ou fè l. Lè m di w pa fè sa, ou pa fè l. Byensi m bezwen moun ki pou ban m bon sèvis. Se bon sèvis w ap jwenn li. Èske w wè sa m di w la? Yeah. M panse ou konn bagay yo deja. Yeah, yeah, se sa, se sa. Jere m byen. Ou wè tankou lòt patnè a la, m voye misye al fè yon misyon. Yes. Misye poko vini la. E m ap tann misye, kan misye vini, ou konprann? Yeah. E kote m voye misye a lwen, misye gen pou l fè nenpòt 2 jou deyò. Èske w konprann? Sa vle di kan misye vini, w ap wè. Kan, depi misye pa fè sèvis mwen byen, ou konprann? Misye menm. Ou konprann sa m di la? Sa vle di se jan m di w la, respekte lòd yo. Non, ou deja konnen. Pa gen bagay sa. Trèt la, m pa bezwen l menm, menm, menm. Non, non, pa gen bagay sa lakay. Ben ok, dakò. Ok. Ebyen, mwen m fò vire, m p ap ka rete ankò. A men ok, m swete tout bagay ok. Ou konnen bras yo se konsa yo ye. Ebyen ok, sa ye. Ya, pa gen pwoblèm non sòlda. N ap pale. Ya. Depi yon moun parèt mal vin fè tenten la, ay tèt ou pral byen aba. Bonswa, kòman w ye la? M la, ou menm ankò? Ap byen la. Lòt jou pawòl ou konn mwen konnen w se. Kounya? Oh. E pa sa m di. M ap vini depi se biznis n ap fè ansanm? Kòman biznis? Non, eskize m, yon enstitisyon, yon bagay tankou moun a moun n ap fè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Kòm m tande w di biznis. E ou byen sanble w pastè biznis la. Ha! Moun ka met bib la atè la, m vekse w la wi. Ou mèt mete l atè, ou konn ou abitye fè sa. Ok. Ann kite sa. M te pap vin la pou te vekse m tèt mwen. E pa moun legliz ou ye, ou pa ka. Ou pa ka padone moun pyès. Ou menm sa w ye? Ou menm ki pastè, kòmsi gen yon seri de reyaksyon w ap gen, m pa konprann. Ebyen lè m ye, m pastè m pa Bondye tou non. Fò w ka konprann sa. Men Bondye, kòmsi levanjil pa pèse pyès ou menm? Ann kite bagay sa. M vin kote w la, m vin kote w la, se ke premyeman, kot misyonè yo? Yo pa la, y al evanjelize. Y al evanjelize. Tankou pandan semèn nan, pa t gen yon ti tèt fè mal, yon ti vant fè mal, menm, menm, menm. M pa wè sa non, men poukisa kesyon sa? Ou pa menm pou konn bagay non. Èske w konn, sa w bezwen konn de afè m? Ebyen lakay mwen yo, e pou yo mande si yo gen vant fè mal bagay si. Sa pa kado non. Ok. Kounya la m vin kote w la la. M pa vin la pou bat mwen la tou non. Ebyen swa pou mete la. Sinon m pap tande w non. Swa pou mete la, m ka met bib la atè epi m pale avè w. E mete l atè w abitye mete l atè pou m bat ou deja. Ann pale. Yo, brother, sa ki la menm? Sa k ap di la menm? Ou bezwen anpil wi men. Se sa k fè m rele w la papa. Aprè sa di m kòman w ye menm? Gen lontan nou pa wè. Fè bagay yo, m pa gen ti bagay non. Ou konnen, ou toujou nan bagay sa yo. Oh! Sa k ban m lavi menn? E li k ban m kòb wi papa. Men e paske m konnen w nan bagay sa yo k fè m fè rele w ti bagay. Men esplike m sa k pase. Monchè, m gen yon bòkò k ap fè m pote yon dezavanni menn. Ou konnen mwen menm, m levanjil. Men, mwen menm avèk yon patnè, nou te fè yon legliz bagay sa yo. Kòm ou konnen ou pa t konn bagay yo, m ap esplike w. E patnè sa a, se kay bòkò sa m ap pale w la, se ladan l n al dèyè pwen pou legliz la ka mache. Vin la nan yon sèvis m vin envite w kòm w ap travay nan legliz la, se yon biznis n ap fè ansanm. Kòman biznis? Sa fè 2 fwa. Legliz la se yon biznis li ye oubyen yon legliz k ap chache nanm? Monchè pa pale de legliz mwen. Ann pale mwen k ap pale avè w. M vin envite w nan yon sèvis n ap fè. Nan sèvis sa gen anpil mirak. Ou mache avèk tout kòb ou gen lakay ou. Kòman sa? M pa konprann. Eksplike m kòman. On biznis n ap fè. Se chak tan w ap di biznis, biznis. Ou plis sanble yon biznis w ap fè ke kòmsi se yon legliz k ap chache nanm. Èske w wè legliz mwen sanble yon legliz biznis? Bon se sa w di. Monchè, m vin envite w nan sèvis la la, pou w mache ak tout kòb ou, pral gen anpil mirak. Sèvis sa e pa yon ti sèvis k ap piti. Kenenpòt pwoblèm ou genyen an, tout pwoblèm sa w ap tou ale. Sa w ap fè? Mwen menm m pa yon moun kòmsi m al legliz, si gen pou m fè ofrann, m fè ofrann. Si gen pou m bay ladim, m bay ladim. Men li konsa m met la a leprèv, sesi sela, m pa nan bagay sa. Yon kesyon m poze w, ou pral avèk tout kòb ou a oubyen ou pa pral avèk tout kòb ou nan Poukisa? E lè m al Dèpwen an premye jou m ale an, jan m wè kay misye a, paske m wè kay misye a tèlman sal. Pa pou yo poze w, ou konnen m la, pa gon bagay m pa fè avèk bout mouchwa sa a, epi w pa rele m epi pou m fè yon bagay pou ou. Monchè, ou gen rezon sa w di a. Kisa k fè w konnen pa paske se avèk patnè a m ye, se patnè a k mennen m. Bon, tout nan wout la m ap mande l kote nou prale, li pa di m. Se lè m antre nan kay bòkò a, m wè se kay bòkò sa m prale. M pa t janm konnen, ou konprann? Bon, ou t ap rele m kanmenm. E se poutèt sa. E sa fè m vin rele w nan moman sa. Monchè, poutèt jan m te wè kay bòkò a, paske misye pa te ka mennen m nan yon kote ki sal konsa, m ap pale avèk bòkò a. Sa w konnen bòkò a fè? Li fè m bèbè pou jis sèvis la fini. Kisa w di la? Sa w tande? M anvi pale, m pa ka pale. Nèg yo ap jwe nan, nèg yo ap jwe nan jaden mesye. So ebyen si w pa al avè l ou pa bezwen al legliz la. Ebyen m pa fout al lakay mwen m pa goumen. Oh gad gad la pa konsa malelve. M pat konnen kòmsi bò sa m pat konnen non w non. Bon pa di malelve, mwen m bandi tou wi. Ou ka tout nèt la m pa konnen. Selon jan lè a ye. Ebyen ok. Sa k pase? Ou prale oubyen ou pa prale? M prale, m pral m gade pou m wè men m pa di w m pral met lajan. Ou ka wè la kòmsi m ale tou, bagay la fini mal nan mwen. Ok ok, pa gen pwoblèm. Ou pa al a lajan m ap pran w m ap fout ou deyò legliz la. Paske m pa pran w pou al asiste tande. N a wè sa. Ebyen m ale tande. Ebyen ok. Vin gate sanm jou. On sèl bagay legliz biznis, legliz biznis. M prale pou m gade sa k rive l menm. Pou sa l ap fè a li pa janm fè l ankò. Jan w wè m pale w la. Ah! On dezyèm fwa. Non, misye frekan monchè. Kounya misye vle pran zòn nan nan men m la. Oh, ben. M p ap kite sa fèt. Ban m fin esplike w istwa a. On dezyèm fwa. Kisa m fè? M ale lakay li, m rale on kouto sou li. Li fè m kanpe rèd avèk kouto a. Yo di bòkò sa gen anpil sou li, moun panse se manti. Epi lè m ale, chak m ale, se echwe m echwe. On twazyèm fwa, li mare m nan on pye bwa. Tout se mizè l ap fè m pase. On dènye fwa, kisa k pase kounye a? Mwen menm avèk on lòt patnè, nou mete ansanm. On lòt patnè m gen, nou pran on baton. Kote misye pral pase, pou nou frape misye. Lè m fè patnè a kenbe misye, mwen m ap vin a baton an pou m frape misye. Yo, misye disparèt la devan je nou. Sa se rans pou mwen, monchè. Rans. Mwen, ou konnen m pa konn ba yo paske. M pa gen anyen m pa ka fè non mwen. Non, mwen, m pa ka konprann, m pa ka konprann. Paske, se sa k fè mwen la, di m non, kisa w ka fè m? Kisa w, kòman w ka ede m? M ap jere sa, di m kisa w bezwen menm pou m ba misye. Oh, m te byen bezwen la wi bonswa kòman w ye? Toujou ap fè menm bagay sa, ou pa ka bay moun la men dwat. Si m voye, si m leve men pa w, e pa nan menm bò la. Ah, ann kite sa. Vin kote w la e nan yon sèvis nan legliz la m vin envite w. Sèvis ankò? Sa k pase enben, si w pa t pral legliz la pou te di m sa. Depi w pral, depi Ou te envite m deja m t ale? Enben depi w pral legliz la e sèvis li ye wi. Monchè m vin pale avè w la. Se yon mirak ki pral opere legliz la. Men pou w ale nan sèvis sa, ou dwe al avèk tout lajan w gen lakay ou. Sa w panse? E mwen ak kisa m ap rete la menm? Mande yo. Mande yo pou wè ak kisa w ap rete. Èske w pral avè l? Ou pa bezwen mirak. Ou pa bezwen la pou chanje. Oh, mwen renmen mirak vrè, men fò m ta redi nan mirak la. Oh, mirak yo di pa gen pa redi la menm non. Men pa gen pwoblèm non, m panse sa, m panse bon mirak la ka pase. Ah, ebyen al avèk tout lajan sa yo pral wè jan lavi w ap chanje. Ou konnen, m pa vle pou nou touye misye non. Men m vle pou nou frape misye, pou nou bay misye yon bon frap. Pou nou bay misye yon bon frap pou tout sa l sot fè m yo. Paske si m touye l, ou konnen e patnè a ki avè m nan, bay li ka gate nan men twòp. Pa gen pwoblèm. M ap fè l. Ou wè, pou m byen di w la, sa m pral fè a, ou p ap ka wè l non. Enben si m p ap ka wè l, m pa dwe chita la? Non, m ap fè w ale, m pral fè w ale talè, w ap tann mwen. Jan m wè m mare mouchwa a. Non monchè, m pa janm kite moun vin jwe nan bak mwen menm. Ede m nan pati sa. Derespektan monchè. Pou yon moun vin fè derespektan nan zòn nan la, m pap pran sa nan men monchè. Jan w wè m di w la men se yon traka m ap pase. Ou serye? Wi. Bon, m pa bay lajan pou granmesi non mwen. Ebyen ann swiv. Ebyen e sa m te pase vin di wi sa w panse. Men pou sa sa pase bò kote m epi w ap ban m lajan ankò. Wè lòt semèn nan lè m ba w kalòt la ou pa lè m ba w lanmou pa pran non kalòt m ap ba w tande. Ou serye? M ap ale. Depi yo bezwen lajan yo konnen. Sèl sa yo ye. Mete men nan mitan. Menm wi. Wi. Li mèt etire la tou? Non. Mèt ale. Mèt ale. Wi. Yo, m konte sou ou. Nan apre m ap di w sa k pase. Ok, pa gen pwoblèm. Ou vin fè derespektan la. Pase yon vye bòkò mòn vin fè derespektan la. M pral wè, m pral wè mwen menm si m p ap fè misye vini. M pral gade m wè si m p ap fè misye vini mwen. Ok. Li ta asire, li gentan pale avè m. Se pral plase la. Se ap fini la. Kòm pou 3 minit la, se pral plase la. Sa k ap pase m konsa?